Bonjou, bonswa, zanmi e fanmi deja ki toujou konekte ansanm avèk nou. Mèsi avèk tout fan mwen yo ki toujou kap edem pataje videyo m yo pou plis moun kapab wèl. E objektif la se ateri nan 100 000 abòne. Jodi a nou pot yon nouvèl, yon nouvèl ki ap fè anpil rele anmwey nan mond foutbòl la e nan lemond antye paske CR7 se yon mesye ki fè pale de li anpil nan mond foutbòl la e nan mond sosyal la osi. Lè nou pale nan mond sosyal la, se ke se yon mesye ki toujou la pou toujou ede sa k pa kapab yo, sipòte sa k pa kapab yo. Ebyen se konfime CR7 ki se Cristiano Ronaldo konfime pozitif. Se konfime mesye Cristiano Ronaldo li teste pozitif avèk kowona viris. Pa bliye kowona viris pa yon jwèt. E se pou rezon sa nou pote videyo sa pou ou paske se yon mesye ki vrèman gentan pran YouTube la vi avèk tès pozitif la. Pa bliye Cristiano Ronaldo se pa premye jwè foutbòl ki pran kowonaviris. Men se yonn nan meyè jwè ki gen kowonaviris. Èske ou konprann sa m di w la? Se pou rezon sa a, nou fè tout sa k posib pou nou kapab ba ou bon enfòmasyon. Deja Cristiano Ronaldo p ap kapab nan match demen si Dye vle a fas Laswèd. Cristiano Ronaldo p ap kapab prezan vi avèk kowonaviris mesye a teste. Ebyen, e sètènman m santi ke nouvèl la li ap ebranle w. Men nou oblije, nou pa ka pa ba w nouvèl la, Cristiano Ronaldo teste pozitif. E enfòmasyon sa, li anonse pa federal pòtigè, se ke li anonse pa leta pòtigè, ke Cristiano, e se pa federasyon, federasyon pòtigè, e pa federal, men se federasyon pòtigè a, e ki jistifye ke mesye a gen kowonaviris e televizyon Lachin osi bay nouvèl la pou di Cristiano Ronaldo teste pozitif. Jan nou te anonse w la se aprè match e Frans lan, pa bliye li te jwe anfas Frans, match sa li te fini 0 0, pa bliye match sa li menm youn nan ekip yo pat make e li ta pral jwe ankò anfas la Swèd demen si Dye ve, men deja sa pap ka posib vi avèk teste mesye a teste pozitif. Eske ou konprann zanmi m? E Cristiano Ronaldo te gitan ap planifye pou te kapab retounen jodi madi, mèkredi, mèkredi mesye a te gen randevou pou l te kapab rejwenn lekip Juventus d'Italie, men malerezman mesye a teste pozitif pou te kapab fè antrenman pou Serie A, men malerezman mesye a teste pozitif. Pa bliye avan Cristiano Ronaldo teste pozitif, nou te gen Kylian Mbappé ki te deja teste pozitif, nou te gen Neymar deja ki te teste pozitif, e nou te gen yon gwo zotobre ki se Ibrahim Ibrahimovic ki te deja teste pozitif. Zanmi m te kontan pou m te pase w enfòmasyon sa yo, pa bliye sou kanal YouTube sa se PQV Holden ki se Mesye Woodson ki toujou la pou pote enfòmasyon pou ou, ki toujou la pou pote bèl imaj pou ou. Mèsi bokou paske w ap ede nou fè videyo nou yo rive pi lwen. Mèsi. Nan yon lòt videyo, n ap kwaze ankò. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi a tous. E pa bliye si w te renmen videyo a, jis bay yon like, pataje, e pou plis zanmi kapab wè l. Mèsi bokou. A byento. Desizyon an se rive 100 000 abòne.